Junior sot fè anndan kote w la la, Widiana? Nan la menm. Li di, oh, m pa konnen non, se kouche m kouche, omwen misye vin mande m fanm, misye vin manyen m. Hey hey! Bwa mare, bwa mare, bwa mare, zanmi, fanmi ayibobo tou mwen salye chak grenn moun depandamman de lè ke wap gade video sa m swete w pase yon bòn joune oubyen yon trè bòn sware. Donk jan anpil moun te pran lapèn pou Widiana Bourdeau lè video pati entim li te pran lari an menm men menm tou sa te vrèman choke m pa le fèt ke l son aktris ke m renmen anpil menm jan ou menm ou renmen l anpil. Donk sa pat ka fè moun pa renmen Widiana ankò men sèt fwa si bagay la egzajere jan ke nou wè l nan gran tit la gen yon demwazèl ki se Jessica Ti Tèktèk ki te bay Widiana Bourdeau fè ladesant lakay li nan Sendomeng ebyen kisa k pase n ap pran yon kout poz n ap tounen talè pou ka vin tande zen an jan ke gran tit la li menm li anonse l la. Mèsi a ou menm ki te rete tann nou pou ti poz la, nap di w mèsi ankò pa le fèt ke ou toujou ap sipòte chanèl la, ou menm ki potko abòne premye fwa wap gade videyo nou, nap mande w pou fè sa kounya, wap gade anba videyo a, adwat wap wè l ekri s'abonner, wap fin abòne epi wap aktive ti klòch notifikasyon wap mete l sou tout pou ka jwenn tout dènye enfòmasyon nou yo. M pral fè nou tande kote Jessica Ti Tèktèk li menm ap pale avèk yon zanmi l kote ke l ap eksplike sa Widiana al fè l la mezanmi sa tris anpil sa tris anpil Widiana monchè demwazèl sa li pa bon vre li pa bon vre zanmi m ou pral tande ou menm pou ka jije Widiana reyèlman èske tout sa yo konn ap repwoche l yo èske li sa vre Widiana Bourdeau. Monchè chapo ba pou ou paske ou merite yon prim nan zafè bou humm. M pral fè nou tande Jessica ret branche. Ou wè Wildjine, li pat konn nan sòti kòm e sou non sa nou konnen l. Li pat konn nan sòti. Ou wè pou sòti, e makèt wi pou l al fè pou l antre lakay li baz. Bagay la tèlman fè mal epi manman l gon jan manman l te leve l li pa 10 è di swa pa pran nan lari depi lè m jwenn avèk tifi sa yo bay pou Wildiana an mari m pa janm dòmi nan kay nan mari m pa janm dòmi nan kay nan hein pou l ap kounya yo vin mari m vin mete m nan kondisyon ap lage m a 2 timoun ap dòmi nan kay chanje avèk mwen hein pou parèt nan fwaye pou kraze l konsa. Pandanstan m te yon moun ke m te yon aktris ke m te tèlman renmen, se mwen ki chèche kontak fi a, m di banm kontak li m fè fi a vini Sendomeng. M di l w ap desann lakay mwen, m ba l desann kabann mwen, m pa janm mwen menm ba l marenn pitit mwen Bondye fè potko batize l. Hein tout moun rezo sosyo ap gade makomè n ap fè pil foto, pil sesi, pil sela, mete n ap vire, n ap enjoy mwen menm ou menm mari m, jounen jodi a pou pran mari m, pou menm nan kay la pou mari m pa ka rete. Hein Menm nan kay la pou mari m paka dòmi. Se pran nèg la fè konbyen jou avèl deyò, dòmi deyò. Ou konprann sa m di w la, bagay la fè m mal anpil. Tout moun ap di m fè live. E vrèman vre dènyèman la, m ta pral fè yon live. Se moun ki pale avèk mwen, tout moun pale avè m, yo di m non pa fè l, m pa fè l. Paske Wildiana se yon jèn fi menm jan ansanm avèk mwen tou. Lè m ap tande konsèy, m pa vle pibliye sou rezo sosyo. Ou pa konprann sa m di w la ma chérie. Men depi se moun mwen esplike bagay la, bagay la fè moun yo mal. Ou konprann? Bagay la fè moun yo mal, tout moun ap di m lage, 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 lage. E sa k fè gen voice m pa m gen bagay m pa vle pale, gen moun m pa vle pale avèk yo, pou yo pa al pibliye, pou moun pa di se mwen ki pibliye, paske si m t ap pibliye se mwen ki t ap pibliye sou chanèl mwen. Ou pa konprann ma chérie. E sa k fè w wè mwen ba l m ba l vag. Mwen kite l ale avèk Junior. M te gentan bote tout afè m mwen kite kay la. Se tounen m tounen la paske m ap mal viv kote m te ye a, kounye a m vini la pou m ka rekòp may mwen, pou m ka al anfème yon apatman pou m rete. Ou pa konprann. Egal Widiana lage m a 2 pitit nan men m, 2 bebe, youn gen 7 mwa, youn gen 1 an edmi. Pandan mwen menm ki fè w konn mari m, ou pa t konn mari m, ou chwazi bay mari m manadjè w, epi pou ka koupe avè l pou retire mari m anba men m. Trè byento men l di m li pral anfème kay. Ou konprann? Li pral anfème ti chanm kay mwen menm mwen lan lari avèk timoun mwen yo. Ou konprann? Mwen menm se priye m ap priye. M pap lage Widiana sou rezo sosyo, m ap priye pou li. M pral, bon, m pa, bon, m te konn al legliz, m te konn neglije al legliz, bon kounye a m pral legliz, m pral jene pou Wildiana. Paske mwen menm se chemen legliz mwen ka pran, m p ap limen yon balèn dèyè Wildiana. Epi kounye a m di Niki konsa ke pou l fè m byen ansanm avèk li. Niki di, oh, epi li gen pou l vini, wi, bagay, li gen pou l vini, Sendomeng wi. Epi m di e vre, m di epi kòb mwen la nou desann nou pa fè l desann la. Mwen menm wi sè m. Mwen menm wi. E sa k fè m toujou. Zanmi m panse w ka eseye konprann poukisa m koupe odyo a, donk se pou videyo a pa twò long. Donk, m panse ou menm ki ta bezwen genyen tout odyo a gon fason ou ka fè sa. Just di m sa nan espas kòmantè la, tout nimewo telefòn ou, epi mwen menm m ap fè an sòt ke pou m voye foto a ba ou. E pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pou lè videyo sa pran lari pou mwen menm se premye moun ki fè li vin sou telefòn ou, paske Widiana Poudo a, ti dam sa li twò pa bon mezanmi. Donk nou konnen sa k te rive l deja e sa vin repete ankò, monchè Widiana nou ba w legen, ou twò pa bon. Ret konekte avè m pou w ka gen tout enfo yo. Li ekri mari m nan nan telefòn epi mi sa telefòn nan se nan men m li ye. Li di, oh m pral antre la wi, oh m anvi konyen pou konyen mwen rapid la lè m antre. M ap antre tousuit la m sou konyen. Telefòn nan nan men m, m voye mesaj ba manzè, m di, m voye voice ba li, m di cheri, ebyen vin konyen non, se mesaj la se nan men m li ye wi, ebyen mwen k wè mesaj la tande, dezole. Sak pase tout abònem yo kòman nou ye Nice de retounen lakay nou pou yon lòt videyo kòm nou deja wè tit videyo a nou deja wè de kè se de kisa kem pral pale avan menm mal fè nou viv kisa ki gen nan videyo a map pran yon ti tan poum kapab remèsye chak grenn moun ki deja abòne ou menm ki toujou pataje ki toujou like ki toujou envite yon fanmi yon zanmi yon matlòt vin abòne ak Nice SD. Yon gran mèsi e si toutfwa ke ou menm ou ta tonbe sou chanèl sa pou yon premye fwa, konnen ke ou tonbe sou Nisou SD, ebyen kisa wap tann mwen envitew tanpri pa ale san ke ou pa abòne, toujou sonje aktive ti klòch notifikasyon an se li menm ki pral fèw konnen chak fwa ke Nisou SD poste yon nouvo videyo. Si w potko banm like yo, tanpri fè sa san pèdi tan nap antre dirèkteman nan videyo. Pil. Ou wè Wildjin, li pat konn nan sòti, kòm e sou non sa nou konnen l. Li pat konn nan sòti. Ou wè pou sòti, e makèt wi pou l al fè pou l antre lakay li baz. Bagay la tèlman fè mal. Epi manman l gon jan manman l te leve l. Li pa 10 è di swa pa pran l nan lari. Depi lè m jwenn avèk tifi sa yo bay pou Wildiana a. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Hein pou la kounya yo vin marim vin metem nan kondisyon ap lagem a 2 timoun ap domi nan kay chanje avèk mwen hein pou parèt nan fwaye pou krazel konsa pandan tan mte yon moun kem te yon aktris kem te tèlman renmen se mwen ki chèche kontak fi a mdi banm kontak li mfè fi a vini sendomeng mdil wap desann lakay mwen mbal desann kabann mwen mpa janm wi menm bal marenn Pitit mwen Bondye fè potko batizel hein tout moun rezo sosyo ap gade makomè nap fè pil foto pil sesi pil sela mete nap vire nap enjoy mwen menm ou menm marim jounen jodia pou pran marim pou menm nan kay la pou marim paka rete hein menm nan kay la pou marim paka dòmi se pran nèg la fè konbyen jou avèl deyò dòmi deyò ou konprann sam diw la bagay la fèm mal anpil tout moun ap dim fè live e vrèman vre dènyèman la m ta pral fon live. Se moun ki pale avèk mwen, tout moun pale avèm, yo dim non pa fèl, m pa fèl. Paske Wildiana se yon jèn fi menm jan ansanm avèk mwen tou, lè map tande konsèy, m pa vle pibliye sou rezo sosyo. Ou pa konprann sam diw la ma chérie. Men depi se moun mwen esplike bagay la, bagay la fè moun yo mal. Ou konprann? Bagay la fè moun yo mal, tout moun ap dim lage, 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 lage. E sak fè gen voice, m pa, m pa vle pale, gen moun m pa vle pale avèk yo, pou yo pa al pibliye. Pou moun pa di se mwen ki pibliye paske si m tap pibliye se mwen ki tap pibliye sou chanèl mwen. Ou pa konprann ma chérie. E sak fè w wè mwen bal bal vag. Mwen kite l ale avèk Junior. M te gentan bote tout afè m mwen kite kay la. Se tounen m tounen la paske map mal viv kote m te ye a. Kounya m vini la pou m ka rekòm may mwen pou m ka al anfème yon apatman pou m rete. Ou pa konprann. Egal Widiana lage m a 2 pitit nan men m, 2 bebe, youn gen 7 mwa, youn gen 1 an edmi. Pandan mwen menm ki fè w konn mari m. Ou pat konn mari m, ou chwazi bay mari m manadjè w, epi pou ka koupe avè l pou retire mari m anba men m. Trè byento men l di m li pral anfème kay. Ou konprann? Li pral anfème ti chanm kay mwen menm mwen lan lari avèk timoun mwen yo. Ou konprann? Mwen menm se priye m ap priye. M p ap lage Widiana sou rezo sosyo. M ap priye pou li. M pral, bon, m pa, bon, m te konn al legliz, m te konn neglije al legliz, bon kounye a m pral legliz, m pral jene pou Widiana. Paske mwen menm se chemen legliz mwen ka pran, m p ap limen yon balèn dèyè Widiana. Epi kounye a m di misye konsa ke pou l fè m byen ansanm avèk li. Li di, oh, epi li gen pou l vini wi, bagay, li gen pou l vini Sendomeng wi. Epi m di, e vre, m di, epi kòb mwen la nou desann, nou pa fè l desann la. Mwen menm wi sè m! Mwen menm wi! E sa k fè m toujou di se sou moun mwen k mete m la. M di bon, e lagòtre nou pa tounen, e la nou desann lakay mwen, nou pa tou fè l desann, e nou wè m li valè chanm mwen la, la ki vid, ki tou gen kabann bagay san pwoblèm. Bagay epi m ki di ok l ap ban m kontak li, ban m kontak li, men pale m avèk manzè, manzè vin di konsa ke pou m ba l marenn tifi m nan, m gen yon tifi ki gen 7 mwa, m di l ok, sòt ya youn ap rele lòt makomè, manzè di m l ap vini, manzè di m men la, li madi nan madi, manzè vin di m l ap vini rapid. Li di m l ap vini, li fè m pale a yon nèg ke li gen lòt bò, nèg la di ok se mwen li fè konfyans avèk madanm li, li mwen fè sesi, m di pa gen pwoblèm. Epi sa w tande a la, mwen menm avèk mari m, m pran Uber, m peye Uber, mwen menm avèk mari m desann, m al chèche manzè nan estasyon an. Ou tande m wi? M desann m al dèyè manzè nan estasyon an, epi nou monte ansanm avèk li, epi m bay manzè chanm prensipal mwen, m ap dòmi atè avèk pitit mwen. Epi menm kote a sè m, se rete m rete m pa ka konprann bagay la nan kay la, mari m chanje avè m, li chanje avè m, epi li deklare m ke o mari m renmen madivin, an nou fè, an nou bay mari m plezi. M di men non, m di si mari m te renmen madivin, li te bezwen sa, li ta met madanm ni chita, se avè m li t ap pale pou l di m konsa ke li renmen sa, epi mwen menm mwen t ap konn kòman m t ap jere sa, si m vle ba l plezi, m t ap ba l plezi. M di misye pa gen prensip. Epi menm kote a, nan de twa semèn ankò, mwen jwenn misye ap sot anndan chanm nan toutouni a 2 zè di maten. Ti pitit la k ap dòmi ki fè m pantan, epi m pa jwenn misye kote m nan ye, kote a m leve, m wè l ap sot anndan chanm kot manzè a. M di, sa w sot fè anndan chanm kot Widiana? Lè m antre m jwenn manzè chita ak kilòt. O! M di sa Junior sot fè anndan kote w la la, Widiana? Kounya la menm. Li di, oh, m pa konnen non, se kouche m kouche, omwen misye vin mande m fanm, misye vin manyen m. E te gen pil fanmi m ki sot Ayiti tout te desann la, m tèlman sezi, m pa ka pale pou moun yo pa konn bagay la, pou bagay la pa rive nan bouch fanmi m, jou swa m tou pe. Epi sa w konnen k pase, manzè ap ekri m nan telefòn, ap di m, oh mari w bezwen plezi, antre non, vini non, ou p ap vini, m di non m p ap antre, di l ke m pa vle. Se ou menm k ap fè chwa, k ap di m men sa pou m fè. Hein wi kounya men misye ap pwopoze manzè sa. Sa li yo te gentan ansanm yo bezwen alèz yo paka alèz yo vle metem nan game nan epi pou yo ka lib nan kay la pou yap koupe live yap koupe an kachèt yo wè yo pè poum pa kenbe yo kounya yo bezwen metem nan game nan pou yo ka koupe pi byen. Kòm etan done ke m tande manzè fè moun konnen ke li gen mesaj mwen nan menl. Manzè se moun kap trafike mesaj poul fè konnen ke moun te ekril, li fè sa anpil. Li voye, li moutre moun mesaj la san ke se moun ki ekril epi se yon e trafike l trafike. Egal pitit, nèg sa pa dòmi la ankò. Mwen te leve m bwote tout afè m nèt, m te kite kay la vid. Mwen retounen ankò koz kote m te ye a. Se matant mwen ki te peye l pou m pase k fanmi m, kouzin m, ti kouzen m, ti kouzin mwen ki vin etidye isit. Rezon mèt kay la yo tèlman strik, Yo vin wè m plan kay la, epi yo gen 2 timoun avèk mwen, e pa menm 2, 2 bebe avèk yon lòt timoun, m gen 3 pitit timoun nan men m nan lari, epi mèt kay la di y ap y ap fè yo bay kay la paske kay la vin gen twòp moun ladan l. Mwen menm mwen oblije retounen nan kay la la, m bwote m retounen ankò, fè yon tolalito ap mache avèk timoun yo nan men m, poutèt pou m ka gen letan pou m ka chèche apatman. Nou konprann sa m di w la? Pou m ka chèche apatman mwen menm. Aktyèlman la m nan chèche kay. Pou jis fanmi m reponn pou yo fè m anfème apatman pou yo mete m. Ou konprann sa m di w la sè m? Menm kote a manzè sòti ankò a Deniex. Menm kote a li ekri mari m nan nan telefòn epi mesaj telefòn nan se nan men m li ye. Li di, oh m pral antre la wi, oh m anvi konyen pou konyen mwen rapid la lè m antre. M ap antre tou sou la m sou konyen. Telefòn nan nan men m, m voye mesaj ba manzè, m di, m voye voice ba li, m di cheri, ebyen vin konyen non, se mesaj la se nan men m li ye wi, ebyen mwen kwè mesaj la tande, dezole. M voye mesaj ba li sou menm telefòn mari m nan, li di mari m nan vin konyen an. Ou konprann? Epi sa w tande a pitit, m kòmanse dedouble nan kay la, m di manzè ban m kay mwen. Mwen rale chèz anba bouda l, voye malèt li deyò, voye afè l deyò, m fout li atè. M lage l atè sou chèz la, m fout li deyò la, se kouri l kouri pye atè la. Moun yo ap, timoun yo la, ap mare m, ap pran, rele moto, kouri fè al avèk li, l al fè, l al desann lòt kote. 5 jou pa pase, lè m vini la, sa vle di m te gentan kite, m kite kay la pou li wi. Lè m retounen la, m jwenn manzè chita nan sal a manje m, de pye l anlè. M di, ah, yo di bouzen pa konn wont, ou pa konn wont, je w chèch anpil si w ka mete zago la. Menm lè yo ta peye w pou vin nan kay sa, ou pa sipoze vin ladan l. M kòmanse ap bay manzè kout boutèy nan mouda l. E mari m nan k ap kenbe boutèy yo, lòt ti mesye yo te la tou k ap bare manzè. Konprann? Di dosye sa m ap lage la, se pa e Jessica, e pou dosye Jessica se Tèk li ye. Men se pa li k lage l non, e pa li k bay nouvèl la, se yon moun li k bay nouvèl la. Men Jessica ti Tèk pa janm vle, li te kòmanse fè yon live, yo pa t vle l fè live la. Se yon moun l ap esplike sa, epi moun nan lage sa nan men medya, epi medya lage l. Fòk nou mete, fòk nou retire m ladann nèt. Paske fanmi manzè, manzè ka fè mal, fè maji pou li. Mwen menm mwen pè bagay sa yo pitit. Manman m mouri, papa m mouri, m pa gen pèsòn, mwen ak timoun mwen yo sèlman. Avèk tout fanmi m ki laba. Si m nenpòt sa m genyen la pitit, m deja mouri, m pa gen pèsòn moun kanpe ansanm avèk mwen. Manman m se 1 an wi li gen la depi l mouri sèm. Manman m gen 1 an depi l mouri. Papa m gen 2 zan depi l mouri. Mwen poukont mwen. Menm lè se fanmi ki di y ap ede w, men fanmi an p ap janm fin ede w vrèman paske.